Ou mèt di sa w vle sou mwen. Ou se pa king ditou, se mwen ki nou ba montre w. Te mèt di nenpòt sa w te vle di a. Te mèt di nenpòt sa w te vle di a, ou p ap janm wè m vin la pou m di, a, e bagay m reponn epi ou reponn, m reponn, nou fè yon takotak. Non, ou lib. Ou lib pou di sa w vle. Ou anvi joure, sa se ou menm menn. Bondye kreye w a yon libre arbitre. Ou ka di sa w vle. Ou ka chwazi di byen, ou ka chwazi di mal a bouch ou. Men, lè w di mal la, èske l depann de mwen? Èske m ka chanje yon bagay a sa? Pa egzanp, ou menm k ap gade m la, ou anvi kòmante, ou anvi joure manman m. Èske m ka kenbe dwèt ou m fè w pa fè l? Non. Enben kounye a, lè w fè l, poukisa sa pral afekte m? Poukisa m pral fache pou sa w fè a? Non. M pa ka fache paske l pa retire anyen sou mwen. Lè m gade m wè m toujou Wendy, m toujou gen fanatik.